La pluie de l'argent. Konbyen kòb mwen fè sou YouTube, se sa nou pral pale nan videyo sa. Men anvan n antre nan videyo a, men m montre nou konbyen lajan k ap vole, men la, k ap fè lapli, lapli de lapli, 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 lapli de lajan. Ah, konbyen kòb mwen fè sou YouTube? Ah, nòmalman, mwen kòmanse YouTube depi lontan, depi 2013 m ap fè YouTube. Ah, men, m pa t konn kijan pou m te fè YouTube, konprann? M pa t konn kijan pou m te fè videyo yo, m pa t konn ki konsèy, kisa YouTube te ye vrèman, ki opòtinite ke te ofri nan YouTube. Enben, mwen kòmanse fè YouTube depi 2013. Mwen te konn fè tout sa, tout moun, kòmsi lè yo fèk antre sou YouTube, lè yo konnen lè yo pral fè lajan, m te konn desann videyo lòt moun, mete sou YouTube mwen, m te konn, wi, fè kopi videyo, fè vye bagay, lè w konn wè sa moun fè clickbait, lè m konnen lè moun se bagay seksyèl y ap chache, mete fo imaj ou imaj fi a gason sou bagay la, sou videyo yo, epi m te konn fè anpil vye bagay sou YouTube, epi sa koute tou ke m pèdi anpil kont YouTube, sa koute tou ke m pèdi, ke anpil kont AdSense bloke tou, konprann? Epi de jou an jou ke m vin aprann kisa YouTube ye, ki opòtinite l reprezante, epi se yon platfòm kote ou kapab prezante, ke ou kapab ofri oubyen fè pwomosyon de sa ou konn fè, ke sa ou renmen fè. Se sa k fè mwen sou chèn sa w ap wè plis se bagay mwen konn fè, mwen renmen fè, epi se sa m vin konprann de YouTube kounya la. Konbyen kòb mwen fè sou YouTube? Mwen fè an total depi lontan, depi 2013 ke m sou YouTube la jiska jodi a, kòb mwen fè sou YouTube an total li monte a 400 dola. Mwen pa ka ba nou prèv la paske jan m di nou an, mwen te konn fè anpil desann videyo lòt moun, monetize l, apre sa fè lajan avè l. Epi pil YouTube sa yo, kont YouTube sa yo konn te bloke, yo sispann. Epi lè m vin konprann kisa YouTube la ye, apre sa m relanse m nan sa w ap wè kounye a la, m relanse m nan fè bagay orijinèl ke li p ap ka, ke m pa ka di li p ap ka pa bloke non. W ap toujou jwenn yon moun de move fwa k ap voye strike ba ou. Men m plis m si de tout kontni m ap fè kounye a yo ke yo orijinèl e ke nan fiti m ap gen mwens risk pou m resevwa strike. Konbyen kòb m ap fè avèk chèn sa w ap gade kounye la, chèn Jack Space lan? Mwen poko kòmanse fè kòb avè l. Jis kounye la n ap tann review YouTube. Jis kounye la nou nan pwosesis monetizasyon an. Men sa pa stop nou ap travay plis, mete plis videyo, kòm se jan m di nou an, se pastan mwen, se sa mwen fè, kòm m renmen fè sa, m renmen fè beat, m renmen fè videyo. Bon, m fè sa, mete sou YouTube la, si yo pa monetize l, bon, si yo tou fwa tou, baton ti cheri. Men m di nou konbyen tout sa mwen fè sou YouTube depi lè m te fenk kòmanse, depi lè m te timoun, jis kounye a la, li remonte a lajan de 400 dola vèt americano, ok? Americano, American. Men mèsi dèske ou gade videyo sa. Pa bliye abone w, pa bliye pataje videyo a, pa bliye, si toutfwa ou ta bezwen yon konsèy de kijan pou fè plis vi, m konnen m ap montre plis videyo, kijan pou fè videyo vi, kijan pou fè optimize videyo yo, kijan pou fè bèl foto pou ka optimize CTR yo, pou ka gen plis klik sou videyo yo. Nou gen plis videyo an kou pou nou kapab ede nou fè plis vi sou YouTube. Epi ou grandi, n ap grandi, e gen anpil jèn ki pa konnen opòtinite sa, gen anpil moun jèn ki gen anpil talan pou yo fè videyo, men yo pa konn opòtinite sa de pou yo kapab monetize tout kontni yo fè yo. Enben, nou la nou ansanm, n ap fè grandi ansanm, se depi lè timoun, depi m gade videyo, gade videyo an anglè, an espanyòl, tout bagay sa yo. Kounye a m vin gen yon ti de enfòmasyon nan tèt mwen ke m kwè ke m kapab ede w grandi tou sou YouTube. Si w pa wè chèn moto mwen pa gen 100 000 tankou lòt moun, se paske chèn pa m nan. Kontni m ap fè yo, se pa kontni ke gen anpil moun ki a di ki renmen beat pou al chante, a di Ayisyen pa sèlman abitye avèk tip de beat karaoke, kòm pou al chante nan fèt, pou al chante nan bagay sa yo. Se yo plis abitye avèk chan, pou yo chante jan machin avèk tout vwa. Men sa fè m di, bon, m ap travay sou sa, kòm petèt Ayisyen yon jou kapab rekonèt, oubyen yon jou lè Ayiti vin plis avanse, tout travay m te fè yo kapab vin vo yon bagay o fiti. Se sa m te vin pote pou nou an, konbyen lajan m te fè sou YouTube, bon, m montre nou, lajan ap vole, hein. Nòmalman sa e lajan pòch mwen. Men lajan ap vole, lajan, lajan. Mèsi, abone, pataje videyo. A la prochèn.